Granmaten sa, ti gason sa gentan leve li pati. Kote l ale la? M leve la maten an la, m chache l la, m pa wè. Kote l fè la? Pawòl sa fè m pale wi. Wouyy Jezi oo. Ala lavi papa. Timoun nan leve li konnen w bezwen yon ti dlo anba pou l al chache kouwòn li annik leve leve l li pati. Li pa konn afè w, li pa konn si w te byen dòmi si w pa byen dòmi nan annik leve l pati. Menm rele l pa rele m pou l di m men l ap pati. Timoun kounye a tèlman bay pwoblèm. Wi sè m. Frè m. Kòman w ye la? A la nou la fanmi. Cheri. Sèl frè m, kote w soti la granmaten sa? Bon, ou konnen anba mi la m sot bay bèt yo yon ti dlo la. Ou menm ou pap kite, ou pap kite bouda bèt sa yo koul sou Oh, oh, oh. Ban m di w bagay, se bèt yo ki vi m wi. Se bèt yo ki tout mwen, ou konnen. Kounye a depi aprè m pa wè w, m di ban m pase la pou m konn kòman aktivite yo ye. M ki pa yon vye fanmi nan peyi a. Ou pi mal, m gade maten ou leve ou panse avè m. Ah, bagay yo anpil wi, apre sa kòman aktivite yo ye? Enben, ou konnen nou la vye frè m nan, n ap gade, n ap gade nou pa ka al fò e bò kote kò kòman sa ye. Anfòm, kote ti pawòl? Mwen menm frè m nan m leve la maten an la m ap chache ti pawòl la m pa konn si l moute m pa konn si l desann. Nèg sa, nèg sa se maklouklou l ap bay moun bò isi a wi. Maklouklou l ap bay moun bò isi a. Fò met bwa nan bouda misye peyi a deja pa bon. Fò met bwa nan bouda misye. Bon men si w koute yo frè m e pa touye w ap touye yo timoun de no jou sa yo si w koute yo tchwe w ap tchwe yo wi. Men dyab la ee men dyab la Yo wè bosou a pase yo di se dyab la se pa vre oo. Ay tonnè! Men dyab la woy! Men dyab la! Men dyab la! Men dyab la ee! Men dyab la! Yo wè bosou a pase yo di se dyab la se pa vre oo. Dyab oo m kriminèl! Dyab oo m kriminèl! Se pa mwen dyab la ap manje! Lè m rele m anvi vole oo m kriminèl! Kochon mawon! Dyab oo m kriminèl! Se pa mwen dyab la ap manje! Lè m rele m anvi vole oo m kriminèl! Depoze, depoze. Dyab oo m kriminèl! Men dyab la pa manje! Se pa mwen dyab la ap manje! Lè m rete m anvi vole oo m kriminèl! Dyab oo m kriminèl! Se pa mwen dyab la ap manje! Lè m rete m anvi vole oo m kriminèl! O non de dyab koko kabrit, jodi a la fò seremoni an fèt. Seremoni an kòmanse, seremoni an kòmanse, woy m dwe m pa dwe. Jodi a la mèt di la. Nan non Èzili Freda, nan non Èzili Mapyann. Jodi a nou vin ofri sakrifis la ke w resevwa l. Dyab Zila. Dyab la. Kondisyon se kondisyon. Ou te mande l, nou ba ou l. Kounye a, n ap tann ou. M espere ou resevwa l byen. E, ou sèvi avè nou menm jan w te di l la. Ayibobo. Men sa nou te mande a. Jezi! Bagay yo pa bon la non, bagay yo pa bon kò pou fò la depi avan è la, menm manje m pa ka manje non. Sa w gen fè w malad? Non, grangou monchè pa gen lajan. Ey, depi l jou ou leve ou ta manje. Kòman kou l jou leve ou ta manje sa a? Ou menm kou l jou tou ou pa manje ou menm. Anben ou konnen e mwen k pou rache, mwen k pou koupe. Ban m di w bagay. E mwen k chèf kizin nan. Kou l jou fò m Nan fanmi an, nan fanmi an la se mwen ki pi raz wi. Se mwen ki pi raz wi. Ou menm la a, ou gen nèg ou la k ap fè tout bagay pou ou, wè nan bèl kay yo mete w. Mwen, mwen rive lakay la la, e pinèz w ap jwenn sou kabann mwen la. Pinèz w ap jwenn. W ap byen pase. Antoulèka, pa gen anyen non men m gen yon dlo frèt m ap fè dèyè a la m pa konnen. m ap oblije balanse tann li. W ap rete tann li? M ap rete tann li, menm si l poko. Hey, gade yon vye frè m gen, mesye. M ap rete tann li tou. Anben, fò w rete tann li vre, paske lè w sou wout, sa k nan vant ou e li k pou ou, wi. Ah! Sa k nan vant ou, se li k pou ou. Wi. Anben. Ban m chèz la. Bon, chita? Leve m sou chèz. Men gwosè Dado, papa. W ap byen pase la, w ap byen kalkile. M pa okipe w. Anben, fè w ti tann mwen non. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pral gade ki bagay la ye nan dife a. Ok, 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 ok. Mesye. Kiyès ki ba nou otorite pou nou fè derespektan sa nan zòn nan? Mèt nou. Mache pran pitit moun, vin fè sakrifis nan bouk la. Gade, pitit moun ap disparèt maten, midi, swa. Nou pa konn kòman y ap fè pase. Gade! Avèk pastè Toma, sa fini nan zòn nan! Kiyès ki ba w dwa pou vin gate sa k fèt la la? Vwala. Lesyèl ban m otorite e ban m pwisans e m ap di nou sa, mesye, rèy nou pral fini! Paske lesyèl pral pran bouk sa an chaj. Pastè! Ah! M ri pou ou, ou fèt fon erè la. Nan sa ou boure dwèt ou la konnen w pa konnen? Eh! Si w gen malè e peche nou la, w ap pase nan plas la. Anben, wè li, wè li. Ki kè nou genyen, mesye? Pou n ap sakrifye timoun? Ki kè nou genyen? Kè w genyen? Hein? Pou nou kite yon fanmi an dèy? Se mechan nou ye! Nou bezwen aksepte Kris. E, si nou pa aksepte Kris, avan ki swa twò ta pou nou menm, aksepte l jodi a. Sa w ye isi a? Paske pawòl ou ye isi a? Sa ap vini trè mal pou nou. Pastè, tande m. Afè de legliz w ap pale la, pa gen legliz ankò. Ah, kijan w santi w tou? Pou moun nan anndan legliz la, l ap kriye grangou, w ap di l mete ofrann. Bann malfektè sal! Si gen reyèlman pa gen legliz ankò, mete fi nou atè a. Frennen l! Pike l! Rasann! Mete fi nou atè a! Ou pa bezwen fè virewon, tout sa e ou t koz. Mete fi nou atè a! Dat m t ap di w ann fè seremoni. Si reyèlman pa gen legliz ankò! Oh, sa vle di pastè Toma. E ou pa vin leve li? Ou vin ba nou limit nan bitasyon nou an la? Tiye mesye! Desann Jezi! Hey! Oya shalabakabashawa! Mesye! Pwisans la se nan Bondye li ye. Otorite se nan Bondye li ye. Desann Jezi! Hey! Leve moun ankò. Gen nan moun vitou. Hey! Desann Jezi! E m ap di nou sa! La parole de Dieu dit konsa, il y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Pa gen kondanasyon pou mwen ankò. E l gade li menm, li se yon pwazon pou dyab. E li pa ka fè anyen avèk kò sa ankò. Paske Lespri Bondye deja abite l. Jezi! Oya shakalababa! Le trône des trônes! Le puissant des puissants! Le guérisseur! Le grand Dieu de l'univers! E m ap di nou sa, mesye! Mesye dam! Jezi renmen nou! E gade! Nou gen pou pwoklame le non de Letènèl nan bouk sa! Pou nou di konsa pa gen anyen nan dyab! Absoliman ryen nan dyab! Se yon erè lè w fè, y al adore dyab! Se yon erè ke w fè! W ap met ti mouchwa wouj sou ou, met rad vè sou ou, se gen madoulè nan men w, se yon erè li ye! Men pa gen lavi nan dyab. Pastè Toma ou pa santi w radote la twòp. Gè a poko fini. Pa gen pwoblèm pastè Toma. Bondye fè se ou k vin anmède nou. Sèl sa m konnen, tout fidèl ou gen yo pa fran. M pral fout ou travay pou w fè. He! Welele! Ann ale. M twouve fò wi, pa n ale kite l. Cheri. Cheri, dat mwen chèche w m pa janm wè w. Ah, Kato pou m byen di w cheri, m vrèman dezole paske moman sa yo, m pa prèske fè yo nan bouk la cheri, ou konprann? M pa prèske fè moman sa yo nan bouk la la menm. Paske m gen kèk bagay m ap jere anba lavil la pou tonton m. Se sa k fè nan moman sa yo ou pa wè m cheri. E m te gentan di w sa deja, e m te di w sa gon moman w ap bezwen m ou p ap ka wè m paske lè w te di m y ap regle bagay yo m pa t konn nan ki moman l ap ye. Ou konprann cheri? Men e pa fòt mwen. Pi wè kòmsi ou panse nan moman ou pa wè m yo ou pa manke m. Ou manke m anpil tande bebe. Ok cheri, ou menm tou ou manke m. Bebe, dat m te di w yon bagay ou pa janm ban m repons sou sa. De kisa w vle pale cheri? M pa raple m non. So, m te di w konsa ke M ap mennen w andeyò lakay mwen, ou pa janm di m wi, ou pa janm di m wi. A, cheri, m p ap ba w manti. Wè lè w te di m bagay sa, mwen menm m te pran l alalejè. Paske, zòn kote w di m ou soti a, pou m ap gade avèk ensekirite ki genyen mwen menm, m di konsa, si m al fè zòn sa yo mete men sou mwen, en, yo mete men sou mwen cheri, kisa m pral fè pou m defann tèt mwen? Kisa m pral fè? Ou pa gen kòb, m pa gen kòb. E si nou fè l tou, pa bliye, kiyès k ap kanpe ansanm avèk nou tou cheri? Nou pa gen moun k ap kanpe ansanm avèk nou. Ou panse mwen menm m ap janm dakò pou m al nan zòn sa pou m al andeyò? M p ap ka al andeyò lòt bò a cheri. Kòman sa cheri? Li twò lwen, li twò lwen epi zòn nan pa bon. Anben n ap fè pridan. N ap fè pridan? Wi. E konsa w panse l? Anben mwen m konn ale epi lè manman m vini tou manman m toujou ale kòman yo fè ale? Epi yo pa janm gon pwoblèm. A men cheri pou m byen di w, kòm m wè w fòse m sou sa anpil, e m ap fè yon reflechi epi m ap fè w konnen si toutfwa m ap ka ale, m ap ba w yon repons. Men paske mwen menm, m pa janm, bebe ban m di w, m pa janm pran yon bon desizyon a chak fwa w di m pou m ale lòt bò a. M pa janm ko aksepte, paske m santi m anvi ale, men m gon bagay nan mwen k ap di m non, pa ale, pa ale, pa ale. M pa konn ki konsekans sa ap genyen, men m ap eseye panse m wè si m ka fè w plezi a. Ou dakò? Anben ok bebe, pa reflechi sou sa non. Wouh hey mezanmi wi dat map soufri mesye kote fanmi m wouh gyèt ou kanpe byen ou menm mèd wouh oh tonton sak gen la tonton hey kèt bon kote la tonton Kote kote sa. Non pou mwen pou mwen oh wèl tou nèf tonton kot manman kot manman kot manman manman wouh pitit mwen gen moto wi tonton ou pa wè moto tou nèf wi oh manman. Kote w pral la a? Manman, ah ou konnen sipriz. Sa t gen sipriz la a? Li gen moto. Manman pou mwen ou konnen m te nan yon sòl, m pa t kite w konnen non. Kounye a m touche sòl la yè, men wè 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 m leve bonè. Wè w pa wè m nan kay la. Wè w pati bonè maten an vre. Enben moto a m al dèyè. Tankou w achte l? Wi! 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 Oh, manman! Mesye! Manman, pou dat m ap Gade jan pitit mwen ap fè efò, mesye, m kontan wi, wouch! M kontan pitit mwen, m kontan. Mèsi Letènèl, mèsi Letènèl, mèsi papa! Woy! Woy, tonton! Mèsi, mèsi. Nou soufri lontan. N ap soufri. M gentan konnen m oblije fè. Wi, wi, mesye, m kontan anpil wi, pitit gason m nan, m kontan anpil. Manman, manman, genlè pako gen anyen la manman. Yon ti bagay m ap prepare deyè a la, m te vire deyè a la, m al dèyè yon ti kal pou frè m, li poko bon. Li poko bon toufe, kounya la. Enben manman, enben m ap, genlè m ap fè yon ti antre anndan m al bwè yon ti dlo, konnen m kontan anpil. Pa gen pwoblèm cheri, m ap oblije ti. An pasan tou Kato cheri, plizyè fwa m pale w bebe, m di w konsa, jan mòd de rad sa yo lè w ap abiye ansanm avèk yo w ap pran lari a konsa, moun ap pran w pou sa w pa ye. Ou toujou di m konsa ou mete yo se pa pou anyen, se pa pou anyen. Poukisa, poukisa cheri? E pa pou anyen m mete yo, m jis mete yo. Men se sa w toujou ap di m, men m di w sa, gen chak bagay ou fè gen yon definisyon. Mwen menm si yon moun wè m konsa, li ka wè kòmsi li ka di a LT jan LT abiye a la, LT se yon moun ki gen kòb wi, men li pa sa vre, ou konprann non, men moun nan li menm li wè m, li wè m mete m byen fre, men gen de lè tou m pa fre. Ou konprann? Men ou menm bagay sa yo, mwen menm lè m wè yo se lè moun ap fè bagay sèvis dyab, se lè sa m wè moun mete rad sa yo. Men e ou menm poukisa? Hein? Poukisa cheri? Bebe, m di w sa deja, m pa mete yo pou anyen. M jis mete yo sou mwen, paske se yo m renmen, m renmen mete yo. An poutèt ou renmen yo, se yo menm w ap plede mete. Ebyen mwen menm m pap ba w manti. Nan jou k ap vini yo la mwen menm m ap entèdi w mete rad sa yo klè. Paske lè m a madanm mwen m ap mache nan bouk la la pou moun pa vin fè sin sou do nou. Ou konprann? Paske mwen, ou konprann? Ou toujou di m ou konprann men pandansetan sa m di yo ou pap aplike yo. Poukisa w fè sa? M ap jere sa. Ou gentan jere sa bebe. Ou tande? Ebyen, n ap ret ale cheri. M ap ret ale. W ap tcheke? Wi, m pral lakay ou. Ebyen ok bebe, pa gen pwoblèm. Dakò. Pòte w byen tande cheri. Ou menm tou. Dakò cheri. Oh mwen m tèlman kontan pitit mwen m pa ka pale jan m kontan mesye. Mesye premye ti jèn wi. Ban m di w bagay tou. Ban m di w bagay tou. Se la tou. Se la tou. Dat m ap pase mizè mezanmi. Dat m ap pase mizè timoun mwen pa janm ka achte moto. Men leve m achte moto. Anben ou konnen frè m ou konn jan bagay yo ye. Ou konnen. Talè talè. Ah frè moto ah. Frè leve atè a mezanmi oh ok oh bon m wè moto a. Antouka m pa rete. Sa m tèlman kontan la. Non, m tèlman kontan la, m va chèche bèt. Manje a prèske bon, pa fè sa. M pa prete, manje a pa enterese m ankò. Vant mwen gentan plen la. Oh, non frè, ou te vin la te di m e manje a w te bezwen. Si m kite w ale la w mouri nan wout la la. Oh frè, m kontan. Ou kontan frè? M kontan. Oh mesye wè, wè lè w gen fanm ou, fanm ou ap, fanm ou kontan lè w reyisi. M renmen sa wi frè. Enben chouchou, ou wè la, se lwanj m pral ka mache kòman je fè la. M pral di ti toutoun sa, m pral di ti toutoun nou achte kòb. Sa deja di ti toutoun sa. Woy. Sa di moun sa. M ap vini, vant mwen gentan plen la, m pa bezwen ankò. Panyòl! Tonton. M ale, m ale, m ale. Enben, tonton, enben, m fin bwè dlo a. Sa fè m mal wi, wè lè w pa tann manje a frè. Tonton, Men. Tonton, m ap pote yon pil dèyè moto, m ap pote yon pil. M ap pote yon pil. M ap pote yon pil. M ale, tande, ti gason. Ann ok. M ap tann ou wi. Dakò. M wè lè w pa tann manje a. E pa frè m ale li pa tann manje a. M pa konnen non manman, m sa k pase manman. Li vin la, li di m, e li menm ki vin rele m la, li di m li grangou ba yo. Non, non, pa bezwen enkyete w, li ka kontan pou moto a, sa fè l ale. Oh, kontantman, men kontantman sa twòp pou frè m. Enben, ou konnen manman, l oblije. M al met kas la anndan. Enben, ok. Ooh! Mèsi Seyè. Mèsi pou liberasyon sa. Mèsi paske w te fè m parèt avèk tan pou m al sove ti pitit sa. Mèsi. Kòman w ye? M byen. Ki kote w soti? Bizoton. Oh! Bizoton? Sa w vin fè isi a? Isi a rele zòn Zimbabwe wi. Ey! Zòn Bizoton w di m nan la, li trè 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 lwen avèk zòn sa wi. Ah! Oh oh! Oh oh! Oh oh! Men, kòman malfektè sa fè pran ou menm? Pandan m ap chache manman m konesans. Ou pèdi konesans? Wi. Aprè sa ou tonbe isi a la? Wi. Oh oh! Pastè, èske bon gen Bondye vre? Pitit mwen, ou poze yon bèl kesyon. Ou wè kote ou chita a la? Se paske gen Bondye ki fè w chita la. Sinon, malfektè yo t ap gentan pran ale w deja, fè sakrifis avè w bay dyab deja. M ap reponn ou pou m di w wi gen Bondye. Se pou youn dè rezon. Si ke ou wè Bondye voye m al sove w anba grif malfektè sa yo, se paske w se yon chwazi. Ou dwe konsakre lavi w depi kounye a jiskaske w mouri pou w ap sèvi Bondye paske se Bondye ki Bondye. Pastè, m ta renmen sèvi Bondye tou menm jan avè w. Oh! Ou ta renmen sèvi Bondye menm jan avè m? Ou gen menm pwisans lan? Ou gen menm vibe avè m? Pa gen pwoblèm. Lapawòl de Dye di konsa, lòske timoun nan gen, pou nan nivo, li poko ka aksepte Kris. Men yo kapab enstwi l. Men sèlman sa w ap rann mwen yon sèvis, si w ta renmen sèvi Bondye reyèlman menm jan avè m, ou bezwen obeyisan. Obeyi lè m pale avè w. Paske, apati de jodi a, ou se pitit mwen. Tande? Ou se pitit mwen, m pral ba montre w tout sa ki gen nan Bib la, kòman w dwe viv ak kòman w pa dwe viv. E gade, m ap li grenn vèsè sa a avè w, e pou ki n kapab ale lakay nou, tande? M prale avè w lakay mwen, e m ap montre w tout bagay nèt. E m panse, si ke manman w, malfektè pa manje l deja, ou gen pou kwaze avè l yon jou kanmenm. Nou pral, n ap li Sòm 34, Sòm 34 kote? Sòm 34 vèsè 8. Li di konsa, Sòm 34, ok, vèsè 8. M panse, ou te lekòl wi, a wè? Wi. Sòm 34 vèsè 8, men sa l di. Wè, li di konsa, Zanj Seyè a kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li, pou pwoteje yo, li delivre yo lè yo nan danje. Sa vle di, depi w gen krentif pou Bondye, Bondye ap toujou pwoteje w. Depi w inosan, depi w obeyisan, depi w renmen Bondye, l ap toujou la avè w. Kidonk, ou dwe bay lavi w yon prensip pou sèvi Bondye jiska lafen. Ann ale. Ou pa bezwen pè dyab apre de jodi a. Paske Bondye avè w. Tande? Dyabo kriminèl, dyabo. Kounya, kounya pou sa k gen la lapè lavi. Lè m rete m anvi vole. Kèt! Ou pa vole, vole ale, paske E pou dyab la fout pike son wi, pè lavi. E pou dyab la souse son wi. Paske ou pa ka tèt di nan eta konsa, pè lavi. Nou t ap gentan fè sakrifis la n ale. Hein? Kounye a pou fè kaka sa, pè lavi. Menm ke w sou tèt mwen, mwen si yon bagay ap fè m mal, fò m degaje l wi. Kasèt. Bagay yo pa fasil jan w panse l la. Kasèt stop nan zòrèy mwen. Bagay yo pa fasil konsa. Ou arete se tankou yon kasèt lè moun ap voye ap voye ba bagay ale. Ou genlè pa wè sa k te sa k rive a la. Ou pa wè nou fin bay ti pitit la li pastè pastè Thomas sot kote l soti vin fè derespektan la. Sa t rive a e pa ou k koz li. Derespektan sa la. Sa t fout rive a e pa ou k koz li pè lavi. Pa fout di m pou pa fout rele fout sou mwen. Pa fout rele fout sou mwen. Oh. Menm si n fache nou pa oblije pral nan tire Ah vin rele ki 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 Pè lavi, pè lavi, m pa sot nan peyi. Desann men w. M pa sot nan peyi m pou sa yo. Poukisa w sot nan peyi w? Poukisa? Mwen, mwen. Nou pa ka sot fè yon travay konsa travay la gate nan men lè w vin la se moute w ap moute sou mwen. Non. W ap moute sou mwen m deja sou lè nè m la. Non pè la, pè lavi. Sou. Ou konnen se pa pou m pati kon ou fout pati kon w ap fout pale lèd ansanm avè m. Pè lavi pa gen sa. Kòman pa gen sa? Si se demisyone pou m demisyone m prè pou. Mwen menm ki wa, mwen menm ki kòmande. M al fè gwosè travay sa epi nou menm nou fout wè epi nan w ap pale avè m konsa. Anpil eskiz pè lavi. Pè lavi, pè lavi. Se pa le moman, n ap pale de bagay sa yon lòt lè. Non ki fason pou fout jere timoun nan fout travay ansanm avè w. Ah! Tonnè kraze m mesye. Kounya la pou Didine pa wè. Pou Didine pa wè. Pou ti frè w la al achte moto nan figi m nan la mesye. Dat m ap pase mizè mesye. Kounya ti frè w la al achte moto. Tonnè kraze m ansanm mande Bondye yon lwa kraze m. Wè moto sa, moto sa k ap manje l. Si yo konn sa yo konnen, pito yo fout vann moto a. Achte 4 bò planch pou misye. Pase mwen tounen kraze m tan pou m pa fout fè moto a manje misye pa. Yo pa rele m bato tou. M ap fè Didine kriye san. Fanmi dyabolik tonnè kraze m. M tounen boule m. M mande pou djoulo a kraze m mesye. Dat m ap fout pase mizè m pa ka fout gen moto. Epi e Didine ki pral vin gen moto. Kounye a Didine yo wè m ap ri la yo panse se yon bon ri. Nè kraze m mwen ansanm. M ap fè Didine konnen mwen menm se mwen k pi gran tonnè kraze m. Pè lavi, wè, wè, pè lavi, wè, a tout sa ou. Ou deja nève m, nève m nan. Sa pastè fè m nan la tonnè kraze m m ta fout jwenn pastè m ta fout souse l la wi. Sa w konte fè a pastè kounya? Hein, li k gate travay la, fò nou met jwèt nan men pastè, pè lavi. Poukisa w ap pale konsa de pitan? Sa vle di e baton w renmen menm ou menm? Ayisyen w ye vre wi. Ou menm, sans jan devan sa w pa fout kite l tou ou menm. Bon, pastè leve nich lan. Pastè leve nich foumi an. Pastè fout leve nich gèp la. Bon kounya la, alaso, alaso sa ki mouri zafè a yo. Mwen m pa bon non m vin pi mal pase nou wè m tout kò m kraze la. Ou mèt poze w ti madanm, talè la w pral sou de pye w. Talè la m pral mete w, m pral mete w an vime la nan zòn nan la, m pral fè moun pase sa m pa konnen. Ou menm, Alisi nenpòt moun ou kwaze sou wout ou ki te nan legliz pastè a, ou konnen k mache nan legliz pastè a, fout l patante. Ale, ou menm men men pa w. Kòmanse fè pastè Thomas sa a ki vin fè aksyon sa la devan je nou an la dayè ou wè mwen m konte sou ou m pa plis konte sou sou malandren yo rele Mali a men sa w ap fè pou mwen al kay fidèl yo kòmanse atake yo paske m konnen e pa tout moun ki mache nan legliz pastè Thomas ki fò. Banm di w, al atake al pa konsa non. Mye vo di m map retire rad sa sou mwen rad 17 paman an, map chèche lòt rad met sou mwen al legliz la pito yap konnen se legliz m vini epoutan m ka regle afè m. Banm di w bagay ti madanm. Ti madanm banm di w bagay. Tout sa wap di m yo la se pale wap pale met la. Travay m ba w fè a nenpòt fason ou kapab fè travay la, fè travay la ban mwen. Si w ka deabiye w mete lòt rad sou ou al legliz ale. Si w ka mache avèk pantalèt sèlman pou ou fè travay la bon fè l ou fini. Ebyen ok. Dakò. Epi pa deplase la, pa vin jwenn mwen la pou n pa pot bon repons ban mwen non. Si nou pa fout pot bon repons ban mwen l ap mal pou nou wi. Ou konnen m pa konn jwe pèdan ok. Ou pa konn jwe pèdan ok. M pral kòmanse fout dyab yo baton la pou dyab yo kòmanse travay pou mwen. Wouyy! Ti Panyòl! Yes manman. Oh, kote w antre anndan sa m soti. Ah. Vin non, vin nou chita non. Wouyy! Men mwen manman. Bon chita non. Gwo gason m nan. Ah, pa chita ankò. Konnen m pa ka chita yon kote, m fèt gen yon mezon. Ah, ah. Tout yo tounen fòm nan lari. Kite bagay la. Kalite sipriz sa w fè a pitit fò kè w ta kontan vre. Oh. Pitit gason m nan. Manman. Ou wè jan nou chita la n ap fè yon ti pale? Wi. M espere w konprann sa w wè m ap di w. Ou wè nan zòn nan la, yo pa vle wè lè moun ap fè efò, sitou pou ti jèn tankou w. Tankou pitit mwen. Evite mache ta. Evite fè yon seri de zanmi. Ou pa konprann paske ou pa konn kiyès. M konprann sa. Ou pa konn kiyès ki bon moun, kiyès ki move moun. Wi. Paske ou wè lè w wè w nan nivo sa a, moun nan menm li pa gen anyen, ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konn sa l ap manniganse sou do w. Tanpri bèl pitit gason m nan, tande manman w, tande konsèy mwen yo. Evite kanpe nan mitan pil jèn gason. Pase y ap di konsa, gade pitit Didine nan anlè a la, l ap fè efò, li gentan sesi, li gentan sela ba, mwen menm m poko sesi, m poko sela ba. Ou pa konprann pitit mwen? M konprann wi. Pou fè, pou leve, pou w ka fè fyète m nan je sosyete a, ale dousman. Bonswa. Bonswa Yelvin. Kòman w ye? M anfòm wi. Bon, mwen menm, jodi a m pa vle pou w twouve m twò oze non paske gen bagay lè tankou ou wè l w ap fè panse ansanm avèk li, ou sipoze di moun nan l tou, omwen moun nan a wè ou pa viv tankou nan trèt ansanm avèk li. Vwala, se sa, se mo a sa. Donk, m ap gade byen pou m wè tankou sitou pou ou menm, paske e pa ou menm sèlman k fè l non, men m ap swiv tankou sitou pou ou menm, menm m wè, m wè ni ou menm, ni matant ou, tonton, tout kouzin nèt, m kapab di nou tout twouve n ap sèvi dyab. Se tankou se yon fanmi dyabolik n ap remèt moun nan bouk la la. Poukisa e konsa l ye? Sitou ou menm yon jèn, yon jèn tifi tankou w, yon bèl timoun tankou w ankò, pou se nan sa ou mete tèt ou? Paske ou pa santi kesyon la li enpe biza? Non, m pa twouve l biza, paske m ap gade, se vre m konnen konnen mistik la li menm, li pa gen klas ladan l, nenpòt timoun ka sèvi, men fanmi w li menm li pa yon egzanp, menm pou zòn nan non, paske nou tout nèt ap sèvi dyab. Mwen tande sa w di an e se si mwen konprann. Mwen fèt nan yon fanmi ki sèvi gwo dyab, ok? But mwen leve papa m ladan l, gran papa m, tout fanmi an, m pa gon fanmi ki. Wi men se sa m repete la wi, se tout fanmi w nèt wi. M vin oblije ap swiv yo. M vin oblije ap swiv fanmi m, m pa gen lechwa. E se si mwen son chwazi, m pa ka pa kache sa. Depi w wè m ou tou wè l. Monchè, m gen lenpresyon e pa chwazi l ye non. Ou fè yon chwa. Gen chwazi, gen fè yon chwa. M pa gen foli dyab, ok? Ban m di w byen. Tout fanmi yo pa ta ka chwazi tout. Ta sipoze gen youn nan nou menm ki levanjil, omwen ki bay yon lòt egzanp. Byenke mwen menm, se pa yon levanjil m ye non, men mwen menm, n ap wè mwen menm, m kapab di, m net, m pa pou, m pa pa. Ou konprann? Men m pa di nan menm liy ansanm avèk mwen pou te ye non. Men lè m ap gade mezanmi, yon bèl timoun tankou w lage kò w nan liy sa. Ou pa panse gason ap pè w? Manman, tande w m konprann. Sa w di a, m aplike l tou. Ou konnen mwen menm, manman, m pa yon moun ki renmen fè zanmi. Ki jwe m nan. Paske mwen pa ou pa konn moun ki renmen w, ou pa konn moun ki pa renmen w. Wi, e sa l ye wi. Wi, e sa fè wè jodi a k ap konn fè yon bèl sipriz. M kontan, m kontan, lè m di w m kontan pitit mwen, ou pa anndan kè m pou ta wè kòman m kontan, m kontan anpil. Anben se sa k fè ou wè m ap mande w pou w ale dousman, ou pa konprann? Paske lè w wè ti jèn ap fè efò konsa, gen yon pakèt moun, ou konn wè moun nan la tankou madan titi bòs anba la, li gen 100 tan menm anyen li pa ko posede, ou pa konprann? Pou kounye a la ou menm ki timoun, moun nan wè w ap vini konsa la, talè w pral tande tèt chaje. Pitit gason m nan. Ou konnen fò w pa wè de mwen. Anben. Pito wè de mwen pito. Ou konnen mwen pitit ou. M konprann pitit mwen, men fò nou pale, ou konnen lè n ap pale fò nou pale de tout ti koze nou e nou de a k ap pale la, pa gen moun la. E, m pito konnen sa m ap di w la ap fò anpil wi. Sa e twokèt la chaladè. Wi manman, twokèt la chaladè. Pitit gason m nan, m kontan cheri, m kontan, m kontan. Ki bò w pral la, ki bò w pral la kounya? M ap rive deyò a la. M pral achte yon bagay la. Paske m te ka fè yon bouyi vide la, mòd a granmoun. Enben m anndan, m ap tann ou. Enben ok, m ap vini. Ok cheri m. Gason pè m ou pa sa pa regade m ok Afè w ap di konsa se mwen t fè chwa Ou panse pou m ta fanm machan Desalin hein Pou m ta fanm kawo medò m ta pa achte dyab M t ap gen foli dyab. Ban m di w yon bagay la. Wè la, m pa dakò sa pi rèd. Le pli souvan, gen anpil nan nou ki toujou panse depi nou soti Latibonit menm, nou sipoze dyab. Li pa oblije konsa. Kay la piti, men lakwa solid ok. Si w vle konprann, w a konprann. Ou pa gen lòt bagay w ap di? E pa w ap ban m pwovèb. E pa bezwen w bezwen konnen. Si w bezwen konnen plis toujou, m ap fè w konnen. M pa bezwen konnen plis. Mwen menm se sa m te vle pote. Epi si w anvi wè l tou, si w anvi, kòm ou di se foli m gen, si w anvi wè mèt la, m ka fè w wè l pandan tou kanpe la. Non, jiska prezan la m pa di se foli ou gen. Mwen menm ki di foli. Mwen menm, kote m ta poze pou m di foli a. Mwen menm, m jis pote yon koreksyon. M ta byen renmen kòmsi nan nou menm, si ta gen yon de grenn sèvitè, yon sèvant nan mitan nou. Si m di w dèyè tèt ou a la, w ap pè? Gade, ou gentan sispèk. Non, m pa, e pa pè, e pa pè m pè. Kòman m pè a? Ou pa gen kran epi w bezwen jwe konsa. E ti gason m ye cheri. Ti gason, gade, l ap tranble, l ap se, oh. M pa rete non kounya la, si yon nèg ta di l ansanm avèk ou la, kounya la li pa fè afè l dwat la, w ap manje l? Si l pase nan move gou a, pa gen lechwa non. Ou anvi eseye? M ale, m ale. Mezanmi. Se o! Mwen Kati wi. M fè 17 jou anba lanmè pou misye panse l ka bon sou mwen. M gen plan pou ou. Bonswa. Bonswa. Bonswa demwazèl, kòman ou ye? Ti cheri. Demwazèl? Cheri, ou pa yon zonbi non cheri, menm ke ou ta gen kalkil jan pou ta gen kalkil la, fòk gon moun pou ki pale avè w wi. Demwazèl kòman ou ye cheri? Bebe? Oh. Demwazèl bonswa. Men cheri, sak pase bebe? Yon bèl timoun tankouw hein. Menm ke mennaj ou ta kite w nan nenpòt ki fason, bagay sa, menm ke yon bagay li ta fè w bagay sa ou kite l, mwen m la. M ka ranplase mennaj ou cheri. Yon bèl timoun tankou mwen, yon black tankou m, yon black ameriken. Hein cheri, men poukisa m ap pale avè w ou pa reponn? Men cheri, yon bèl timoun tankou w, yon kreyati tankou w. Hein, si m ap pale avè w, reponn mwen cheri. Lè sa m santi m kè m t ap plis ouvè pou ou. Men si m ap pase sou wout la la m wè w chita. Men, fò pa kite pwoblèm mennen w ale cheri. Hein, cheri, reponn mwen non silvouplè bebe. Sa k